Jodi a nou salye nou, nou menm fanatik channel la. Nou swete ke nou byen. Ya, paske nou konnen avèk gras Bondye tout bagay byen pou nou. Ya. Jis avan ke mwen trete yon sijè ki gen anpil enpòtans ansanm avèk nou, e m ap mande nou yon sèvis, piga nou bliye pou nou subscribe nan channel la, sètadi abone avèk channel la, pou lè videyo yo, lè m voye videyo yo, m pa bezwen monte sou YouTube, oubyen m pa bezwen monte sou WhatsApp, oubyen sou kèlkeswa lòt rezo sosyal ki genyen yo, pou m kapab al voye l ban nou. Depi nou abone avèk channel la, kou m mete yon videyo deyò oubyen yon odyo, l ap monte otomatikman, l ap monte sou telefòn nou. San m pa bezwen al voye yon pakèt tout lajounen m ap voye mesaj, voye mesaj, voye mesaj sou al plen bwat mèl nou. Ya. E non sèlman pou nou subscribe, abone, se pou nou pataje videyo sa yo avèk manm fanmi nou, envite yo, yo menm tou pou yo kapab fè menm travay avèk nou, pou yo abone, pou yo pataje yo, pou yo avèk zanmi nou yo, avèk kowèkè parèy nou, ankouraje mwen nan travay sa ke m ap fè a. E menm jan mwen gen yon gwo kout remèsiman ke m ap bay youn nan fanatik yo ki te fè yon gwo travay, ki mande lòt moun an prezans mwen, èske nou deja enskri avèk channel la, paske channel la li trè enstriktif. E se madam Guillaume. Ya, m felisite li, m di l mèsi ankò. Piblikman, mwen di l mèsi. Ya, e non sèlman sa, e nou like videyo yo tou, epi kòmante videyo yo tou. Fòk nou ankouraje m pou m wè travay ke m ap fè a, se yon bon travay ke l ye. E videyo jodi a, e mwen titre li konsa, si l te fè l pou mwen tou mesye, li ka fè l pou nou tou. Al mande madanm mwen. Se konsa m rele videyo a, paske videyo a te fè anpil bagay pou mwen. Kisa l ye? Se yon remèd ke mwen pral ban nou. Remèd sa li bon kont ejakilasyon prekòs, sètadi moun ki pa dire. E an menm tan tou l ap ba yo e l ap bouste libido yo tou. Kisa l ye? W ap pran yon ti kiyè, pa gwo kiyè. Si w gen ti kiyè plastik blanch yo, se mye. Men si w pa gen ti kiyè plastik yo, pran yon gwo kiyè, pran mwatye gwo kiyè a. W ap pran yon ti kiyè poud jenjanm. E yon ti kiyè, yon demi ti kiyè jiwòf, poud jiwòf. E w ap pran yon ti kiyè poud turmeric la, ou di mwen safran, lakay se safran. E w ap melanje yo, w ap chofe yon ti dlo, yon ti dlo tyèd, epi w ap mete ti poud, 3 ti poud sa yo ladan li. Lè w fin mete yo, kounye a w ap kite w ap kite l nan dlo sa. W ap kite l fè 2 zè nan dlo sa. Epi, lè w rive sou lè pou bwè l, ou pral pran yon paswa epi w ap koule li pou retire ma yo, epi w ap bwè likid sa. Tanpri mesye, l ap ban nou randman, paske mwen menm li te fè l pou mwen tou. Ya, m swete nou aplike prensip yo jan yo ye a. E si nou gen kesyon tou, nou mèt voye mande m yo, epi m kwè ke avèk posiblite nou, n ap kapab reponn nou yo. Mèsi, pase bòn jounen. E m swete nou abone e fè tout lòt bagay, travay ke nou dwe fè, menm jan mwen menm m ap fè pati pa m nan, m voye li ban nou, nou menm fè pati pa nou an pou nou ankouraje m nan travay sa pou m pa dekouraje. Mèsi, bòn joune, ke Bondye beni nou. Babay.